An menm tan, sa vrèman fè m sipri tou paske m t ap li yon atik la anvan m vini la, yon atik ki pale de entelijans emosyonèl. Yo di pou le moman, resous imèn yo plis konvwatize entelijans emosyonèl. Yo pa al chèche moun ki gen yon kosyan entelektyèl elve, men yo chèche moun ki gen entelijans emosyonèl. Donk sa vle di jèn nan k ap viv nan moman sa yo la, se vre yo viv sou emosyon, yo toujou, bon, aktiv, yo toujou kontan, yo jwaye. Donk sa ede anplis nan antouzyasm, nan, kòm ka di la, nan dinamis sitiyasyon ke n ap viv la. Donk il faut que nou kite jèn yo avèk emosyon yo ye a, epi yo fè eksperyans, epi a ce moment-là yo fè eksperyans lan. Ap genyen eksperyans negatif kanmenm, paske personne n'est parfait, le monde n'est pas parfait. Donk sa vle di, se pou nou kite jèn yo fè eksperyans yo, epi par la suite, kounye a lè yo fè eksperyans lan, yo vin wè sa k pase a, sa pral fè yo grandi. Nan tout moun gen sa. Donk sa vle di si w fè yon eksperyans, li vin negatif, men sa sèvi w pou yon leson pou ke w avanse pou pi devan. Donk e sa k fè ke m dakò a sa Ati di a, se Mati, se pa, fò nou pa pran jèn nan nan sans negatif la. Il faut que nou gen abitid konplimante jèn nan, jan madanm mwen renmen fè, li menm tou, li toujou ap ankouraje m nan sans sa, pitit fi l, li menm se ni papa l tou, papa l leve l on jan pou ke li fyè de tèt li, li wè tèt li gran. E sa k fè ke si de tanzantan y ap minimize w, y ap minimize w, ou pral tounen on timoun piti, menm lè w gran. Donk nou menm ki granmoun nan, m fèk sot gen 29 an, se vre, men m gentan grandi. Donk alò, se pou nou ankouraje jèn yo, eseye ede yo pou yo grandi pandan ke n ap ba yo de panse pozitif, men non de panse negatif. Kite yo fè eksperyans yo, epi avèk sa, y ap kapab devlope pi byen e y ap kontribye plis ankò nan devlopman kontre yo, nan devlopman peyi yo. Alò, ann kite jèn yo travay avèk le sens de la positivité. Emosyonèlman osi, hein. Jis yon ti anons, genyen yon moun ki gen yon Ford nwa, yon machin nwa ki kite limyè l limen anba. Donk, si w gen yon machin nwa, verifye sa pou batri w pa ale nèt. Bonswa. Bonswa tout panèl la, m di n mèsi. Non pa m se Chilo Noël, e m se etidyan an diplomasi nan IDRI. Mwen menm m ap di, m prale brèf, pou m di pa gen spontaneyite. E kesyon spontane a, pa gen jenerasyon ki konstwi pa swa menm. Pa gen jenerasyon ki ka konstwi san jenerasyon ki pase yo. Donk se la ki ap fè m di ke jenerasyon granparan nou yo, yo pa echwe, yo fè travay la. E se travay sa yo fè ki fè nou menm nou la jodi a. Men nou menm, èske nou fè menm travay sa ke granparan nou te fè? Èske nou menm nou fè travay sa? Èske nou repwodui travay sa pou kounye a nou gen yon jenerasyon ki meyè ke nou menm? Èske nou fè travay la? Se kesyon pa m nan. Èske nou fè l? Èske nou prè? Èske nou angaje nou pou n pa gen yon jenerasyon 29 an, 24 an ki dechi? Mèsi, se kesyon pa m. Alò, se sa m t ap di talè a, l enpòtan pou gen, si w vle, tout yon dyalòg, tout yon egzèsis entèjenerasyonèl, pou yon jenerasyon ap pase lòt jenerasyon yo meyè valè yo, pa negatif la. E efò sa a fòk nou fè l, li mande pasyans, li mande pèseverans tou. Paske tandans lan jisteman, sitou lè w ap viv nan yon peyi kote w ap viv sou strès, e nou gen yon kilti negativ tou. Ki fè ke nou toujou wè negatif anvan pozitif lan. Donk, fòk nou gen de pasrèl ki egziste. E m panse se dan lekòl yo pou l kreye depi piti an anfans. E m panse ke sa ki enpòtan tou, mwen menm youn nan bagay ke m ap rekòmande jèn yo, li ekstrèmman enpòtan pou nou jwenn sa n ta rele de mentò, de moun ki pi esperimante. Mwen menm, m pa janm sispann gen mentò nan vi m. Jamè. Se di ke m toujou gen moun k ap fè mentoring mwen. Paske m vle grandi, m vle vanse. Donk se de moun m ap aprann. E m gen de mentò ki pi jèn ke mwen. Paske yo gen de konpetans, yo gen de bagay ke yo genyen ke mwen menm m pa genyen. Donk y akonpaye mwen. M di, e lòt kesyon ki enpòtan tou, fòk nou met tèt nou an rezo. Sa ki yon ti jan mwen menm frape m a jèn yo, ke m poko fin konprann, se ke, paske pa bliye, mwen menm m gen 65 an, donk mwen lwen nou. M fè pitit ta, men menm pitit mwen an gen de lè m pa fin konprann li. Se ke, pa egzanp, m rive dan lakay restoran, mizik ap frape, epi m santi m ta al danse. Mwen menm danse se kisa? Se de moun k ap danse. Epi si konsi m ta di w, m wè tout moun se monte desann y ap monte desann, pèsonn pa danse. Epi y ap, youn ap ka fè foto, yo pa fè foto lòt non, youn ap, y ap fè foto tèt yo. Epi m di, men, gèt, kouman yo pral renmen la a? Kouman yo pral kontre? Non, sa m ta renmen konprann li, m di se yon egzèsis, sa de twa jèn pou y ap rakonte m, m pa janm wè de moun danse sou, de jèn danse sou pis la. Epi si konsi m ta di w m pa janm wè de jèn youn ap kenbe men lòt. Tout moun ap kenbe tèt yo. Epi y ap poze, y ap fè foto, yo menm a telefòn yo. M panse gon eksè tou gon kote. Gon kote rezo viv ansanm nan, gon rezotaj ki pa ka fèt nan rezo sosyo. Rezo sosyo a ka ogmante li. Men gon rezotaj fòk li imen. Fòk nou ka ap reflechi ansanm. Fòk nou ka ap di, menm pou n pa, menm, ban m di nou, menm pou n pale granmoun yo mal, nou gen enterè met tèt nou ansanm pou n di men ki pwoblèm mwen gen a manman m, men ki pwoblèm. M pral di nou, mwen menm m jwenn solisyon kounye a. Lè m bezwen pale, lè m bezwen voye yon mesaj pou pitit fi mwen, paske gen de bagay ou reve pou pitit ou, gen yon wout ou ta renmen pitit ou fè, men m reyalize m pa ka, enben, sa zanmi l yo m pale, epi m di yo pa di, evalye pou mwen, di m si sa m panse a bon, si l pa bon, pa menm reponn mwen, epi fè yon swivi si n panse l nesesè. Monchè, li mache wi. Paske depi se zanmi, sitou si se zanmi gason, mwen depi se yo ki di epi mwen ti bagay mwen yo pase wi. Donk kounye a nou menm fòk nou chèche, fòk nou fè yon konplo nou menm granmoun yo pou nou wè kouman nou pral devlope yon estrateji avèk trè d'inyon yo. Paske pa bliye, nou konn wout la. M panse anpil jèn tou fò nou aprann gen pasyans avèk granmoun yo. Fò nou konnen ke yo pa gen menm nivo denèji avèk nou. Fòk nou konnen tou ke gen anpil bagay yo pa t gen aksè a yo, ke nou menm nou gen aksè a yo, oke. Donk, gen anpil bagay se lan men yo n ap aprann. M ap pran yon egzanp de, oke. Lè m t ap fè pitit, m fè premye pitit mwen a 21 an daj. M fè pitit bonè, oke. M p ap ban nou manti, se lè sa a m gen yon relasyon a manman m, paske kounye an m vin konprann sa sa vle di pou gon moun k ap depann de ou, ke w ap montre yon egzanp, eksetera. Donk, fò m te chita pou m pale a manman m, pou m mande l, kòman w te konn fè tèl bagay, èske w panse li nòmal pou tèl bagay, eksetera. Men se pa ka lè nou bezwen yo sèlman. Se sa k te vin fè m reyalize, se pa ka lè m bezwen manman m sèlman pou m al kot manman m. Gen de bagay, yo ta renmen ke nou entegre yo ladan l. Poze yo kesyon, menm si kòmsi w konnen w pa pral pran konsèy la, menm si w konnen w pral fè afè pa w, men jis pou fè l santi l vivan tou li menm, paske se ale l pwale, li pa fasil pou yon moun, non m konnen, men bon, mezanmi papa m fèk ale mwen menm, donk gen de bagay m te swete ke m te chita, ke m, bon, mwen pa regrèt ke m te chita jisteman pou m te konn poze papa m yon seri de kesyon, paske papa m menm jan mwen menm mwen popilè lan, papa m te ankò pi popilè ke mwen, paske papa m te jwe foutbòl, oke, pou Resin avèk seleksyon nasyonal Dayiti. Donk, gen de kesyon lè m kòmanse vin ap popilè, gen de bagay ke lè m konnen depi m jèn, m ap atis kanmenm, M pa konn atis kisa, men m ap atis kanmenm, ok, ke m te oblije poze l de kesyon e sa pèmèt mwen aprann e wè kòman sa te ye lontan, e kòman l ye kounye an, kòman pou m konpòte m, e kòman pou m viv avèk youn lòt. Donk, pran ti pasyans a granmoun yo, fè ti konvèsasyon, fè yo santi ke yo la pou mwen, tanpri, paske yo bezwen sa, e mwen m kòmanse granmoun tou. E, ok. Pou m reponn kesyon an, e mwen menm sou pati pa m, m ap kontinye travay granmoun yo te fè avan. Yon bagay ke m remake ke jenerasyon sa pèdi, se respekte tèt yo. Nou pèdi respè pou tèt nou. M pa jije, abiye jan w vle, fè sa w vle, but nou depase. Gon respè pou granmoun ke nou pa genyen ankò. Nou pale nenpòt ki jan devan yo. Nou abiye nenpòt ki jan devan yo. Nou di nenpòt bagay. Nou danse nenpòt ki jan avè yo. So, mwen menm nan pati pa m, m ap kontinye travay granmoun yo te fè l, pa avèk nòm strik ke yo menm yo te fè l la, men mwen m ap eseye pou m wè èske jenès sa ka rejwenn yon ti minimòm de dekowòm ke nou pèdi. E m byen kontan m te wè moun yo te vini, vin enjoy peyi a pou spring break. Men m di, mezanmi, si granmè m te wè bagay sa. Men gon respè de swa ke nou pèdi, e m ta renmen ke nou menm kòm jèn Ayisyen k ap viv ann Ayiti, nou distenge tèt nou avèk lòt moun k ap viv lòt kote, respekte tèt nou, pa abiye nenpòt ki jan, depandaman, konfòme w a kote w pwale a. Konnen a kiyès ou kote w pwale, konnen etikèt zòn kote w pwale a. So, ann eseye, pi piti yo, lè w wè yon granmoun, bonjou. Teach them to shake somebody's hand. Se pa jis pale, yeah, yo, non. Kòmsi gen de ti bagay etikèt ke petèt granmoun yo te depase lè bòn avè yo, men mwen n ale twò lwen, n ale twò lwen. So mwen menm m ap refè travay sa, respekte tèt nou, aprann pitit mwen respekte granmoun, e konnen kijan pou abiye, kijan pou pale, kijan pou deplase depandaman de anviwònman kote w ye a. Wi. M ta pral di tankou nou ka chèche yon milye pa rapò a sa Jeriane di an. Si w rive nan yon sal ki plen granmoun, ou pa oblije al mache bo tout moun. Men ou ka di bonswa nan yon mwayen kòmsi ki montre respè ke w gen pou moun yo. Bonswa panèl la, bonswa tout moun. E m s on timoun 2000, fò m di sa avan, e m s on timoun 2000 ki fyè. E m genyen yon sitiyasyon ke antanke jèn e ki deja gen eksperyans travay ke mwen ap swiv, mwen ap poze kesyon an dirèkteman a madam Danielle. Lè w depoze CV yon kote, yo mande w fò te gen 4, 5 an oubyen 3 zan eksperyans. Men pa kont, eksperyans sa yo mande pou genyen an, lè w gad nan bwat leta ou dimwens bwat prive yo, majorite moun ki nan tout pòs ou pral postile pou yo, yo se de granmoun, oubyen de moun ki plis aje ke nou, oubyen jenerasyon ki avan nou an. Kounye a la, Madam Danielle, mwen vle ou di nou kòman nou ka fè fas, ou dimwens kòman nou ka avanse pou nou di tèt nou, ok, nou pral fè eksperyans, kòman nou ka fòse moun sa yo ki plis aje yo demisyone nan pòs yo pou yo pran retrèt yo, nou menm pou nou travay. Kesyon pa m nan adrese dirèkteman a ou. Non, men sa w di an, li yon pwoblèm trè, trè serye. E mwen menm, se youn nan gwo preyokipasyon m ke l ye. Reyalite a se kisa? 1, se paske pa gen ase djòb nan peyi a. Pa gen djòb nan peyi a, pa gen stabilite nan peyi a, ki fè ke pa gen envestisman nan peyi a. On peyi konkou, on zòn konkou Okap, m p ap di Okap, si m pran depi Wanament rive jouk Mòl Sen Nikola, te dwe ap resevwa, Bahamas resevwa 7 milyon touris. Repiblik Dominikèn, apre Covid la, sot resevwa, m pa konbyen, 8 milyon. Ok? Donk, pwoblèm nan, pa gen djòb nan peyi a. Pa gen djòb nan peyi a. Donk, moun ki nan djòb yo, yo kenbe djòb la pou yo. Menm si yon ti jèn vini, yo pa ba l yon chans pou l aprann, pou yo ka vin kèlke pa endispansab nan djòb la. Men m gen nouvèl pou yo. Nouvèl lan se ke m ap gade yon bagay e ke m twouve ekstrèmman enteresan. Li trajik, men l enteresan, ki fè ke kriz yo gen de lè konn gen vèti yo. Chak fwa m rele yon gwo chabrak, yon direktè nan yon gwo antrepriz, yon bagay konsa, oh, yo okipe, yo okipe, paske yo sot nan yon meeting la, tout nan meeting. Meeting nan se kisa? Staff ki ap pati. Staff ki pral nan Biden. Donk kounye a, yo mele. Paske se lavèy moun nan ap pati, li di l pati. Oubyen genyen se lè rive lòt bò a, yo di yo pati. Yo pa janm pran stajyè. Yo pa janm panse a renouvèlman antrepriz. Answit, le pli souvan, mèt antrepriz lan, se li ki sèl bòs. Donk, tout rès apre yo, se anplwaye yo ye. Donk, gon kote kounye a, yo pral prèske oblije pral pran stajyè, paske chak Ayisyen, Biden ou pa, gon ou prèske yon pye deyò, yon pye anndan. Ou pa ka di ankò ke ou gon staff stab. Gen de moun, anfen, m di w, m pale a omwen 4 ou 5 chèf dantrepriz, se gwo estrès y ap viv la a kounye a. Gon seri de antrepriz gen de sèvis yo pa ka rann, gen de travay ke abitye fè chak jou, yo pa ka fè yo. Paske moun ki konn fè yo a deplase, se li sèl ki te konn fè yo. M pa di sa pral rezoud pwoblèm nan, men kanmenm se yon leson k ap aprann. Men gwo batay la, e m panse, m pa konnen mwen menm, Nò lan, m pèsiyade gen de bagay fòk yo sot nan Nò a. Se Nò a k toujou bay direksyon bay peyi a. E si Nò a santi ke rès la pa kapab, enben fòk virtyèlman l vire, l ap gad Bahamas, l ap gade Turk and Caicos, l ap gad Florid, sispann gade bò anba a, paske anba a p ap regle anyen pou li. E se nou menm jèn yo ki pou reyalize travay ki nan agrikilti, pou nou wè agrikilti a kon yon biznis. Se pou sa m trè kontan m wè gen de jèn inovan ki lanse yon mouvman yo rele Agribiz. Enben fòk nou wè yanm nan. Nou konn konbyen dola yanm Jamayik ekspòte chak ane? 38 milyon dola yanm Jamayik ekspòte. Li pran 11 mwa pou leve yanm. An, enben nou, se zong, patati patata. Hey, al fouye yanm pito, n a wè jan n ap ka chanje zong chak semèn. Donk, m panse ke kounye a, fòk nou menm jèn yo, pa rete konprann se menm filyè modèn yo pou n antre ladan, paske pa gen ase djòb ladan yo pou nou. Le retour à la terre doit se faire. Djòb la se nan tè a l ye. E ou gen dwa bouch ou woze, zong ou men longè, cheve w rive men atè, epi w ap bay fouye yanm nan pou ou. W ap peye. Mati li te gen a chita l ap fè artist make-up, men yanm nan, si l gen de twa moun k ap travay jaden yanm nan, l pral fè plis kòb ke artist make-up, l ap ka kale kò l Ayiti. Men se men gwo kòb lan, manman kòb lan ap sot nan jenjanm nan, l ap sot nan yanm nan, l ap sot nan bannann nan. E tout zòn nò a, sitou nou gen potansyèl pou sa. Donk fòk nou deja ap reflechi an se sans. E m envite inivèsite yo tou pou yo ankouraje, pou n gen plis lekòl teknik tou. Touris lan se menm bagay lan. Pa ret tann Pòtoprens. Pòtoprens pa ka kreye djòb pou nou isit la. Dyaspora a ka kreye djòb pou nou. Nou menm nou ka kreye djòb pou nou. Non, men fòk gon mindset ki chanje. Depi w mande medam yo kisa yo vle fè, transfòmasyon de fwi. Pa gen kòb nan transfòmasyon de fwi a. Boutèy lan vann plis ke sa k anndan l lan. Kòb la se nan tè a l ye. Donk, m ankouraje n met tèt ansanm, epi al sou rezo sosyo yo, al gade kasav, yanm, Google, n ap wè kòb k ap fèt atravè lemonn avèk agrikilti a. Donk, m ankouraje n anpil. Si fanmi n te gen tè, enben rele m pou di m kote tè yo ye, epi n ap wè kouman n ap ka travay sa n ka fè a tè yo pou n friktifye yo. Daniel, m gen 39 kawo wi, sa n ap fè? Ah. Ban m ajoute, hein, Okay, m se moun Bò Sali. Ban m di nou yon lòt, ban m di nou yon bagay, guys. Poze tèt nou yon grenn kesyon. Paske toutotan nou pa konn kote n soti, nou p ap janm ka konn kote n prale. Poukisa yo te kolonize Ayiti? Premye kesyon, pou m rejwenn mwen a sa w fèk ap di a. Yo te kolonize nou pou kafe nou, pou koton nou, pou kakao nou, pou endigo nou, pou kann nou, oke? Nou te gen tren vetivè, paske Chanel ke nou konnen, nou tout ta renmen gon valiz Chanel la, se lan men nou l achte vetivè pou fè pafen l. Donk nou chita la, tout moun bezwen pòs sesi, pòs sela, nou bezwen eksetera. Men se edikasyon ke yo ban nou an, fò nou avoka, fò nou doktè, fò nou sesi. Premyèman, mwen menm, m poko janm wè yon lekòl ann Ayiti ki vreman lan estanda pou medsin. Paske se lan ti papye nwa e blan m wè y ap li. Oke, paske m te gen mannken m ki te, m te gen twa ka mannken m se lan lekòl medsin oubyen avoka yo t ap ye. Se medsen avèk avoka. Pandansetan ke jèn demwazèl lan fèk sot di ke yo pa bay plas pou nou an, kreye plas pa nou. Kreye de bagay avèk youn lòt. Nou gon ti pwoblèm de ekip. Nou pè fè ekip, nou pa fè moun konfyans. Nou pa fè youn lòt konfyans. Kijan w aprann fè youn lòt konfyans? On moun montre w kiyès li ye dès le début, nan konvèsasyon, nan jijman l pote sou lòt, nan sa l di sou lòt moun, li montre w kiyès li ye. So sa vle di si ou menm ou vle pran lan kou a, sa e ou menm ki konn bagay konsa. Donk m sur ke gen anpil nan nou la ki te ka kreye de team agrikilti jisteman. On papay pran 3 mwa pou l pouse, guys. On pye papay ka pwodui 10 papay, ok, jiska 10 papay. Chak papay 250 goud. Mwen menm pèsonèlman, m achte chak grenn ti papay Pòtoprens 500 goud. Donk, ou wè kòb ou gentan fè a, ou gentan fè kòb la depi anlè. Chak 3 mwa ou gen rekòlt, ou gen 10 pye papay, miltipliye pa 10, miltipliye pa 250, m panse nou ka fè matematik la. Se pa panse ke nou pral kouri monte yon eskalye, voup. Non, se mach pa mach. Chak sa n aprann, n aplike l. Chak sa nou jwenn, nou mete ansanm. M te fè yon entèvyou televizyon, gon moun ki di m konsa ke, oh, èske m dakò sa, whatever sa pitit mwen vle ye, m ap aksepte l. M di, si pitit mwen chwazi pou l chany, l ap pi gwo chany, l ap gen pi gwo konpayi chany ki genyen nan peyi a. Paske whatever sa l vle fè a, m ap pouse l ladan l. M sonje, manman m se yon estetisyèn. Manman m te toujou di m, Mati, m pa vle karyè sa pou ou, paske jenou m fin kraze, pye m fin sesi, blablabla. Enben, m se pi gwo makeup artist ki sot Ayiti a. M pran l nan yon nivo ekstraòdinè ke li menm li pa t chèche mete. Men kisa m fè? M anplwaye lòt moun, m aprann yo makiye, m aprann yo fè travay la, m aprann yo sa k rele sèvis kliyantèl. Paske ann Ayiti nou pa gen sa vreman, ok? Nou trete kliyan kòmsi l dwe nou. Donk se tout ti bagay sa yo pou nou aprann mete valè nan tèt nou e nan sa n ap fè. Nou ka pran pozisyon pa nou, pa tann ke yon moun mete nou nan yon pozisyon. Nou ka pran pozisyon nou, se just mete tèt nou dwat, mete ekip, fè ekip epi avanse. Fè l kout. Wi, m gen enpresyon madam nan gentan di sa m ta pral di yo, men paske jèn yo bezwen mete tèt yo ansanm, se sa k enpòtan. Se sa pou nou fè, pou nou kapab gen vwa devan granmoun yo, devan antrepriz yo ke nou gen dwa al abòde. Pa egzanp, mwen gen yon gwoup ki rele Groupe d'étudiants dynamiques ki vin kote m, sa fè plis de 2 zan, ki vin kote m, men yo vin kote m, jan yo vini an, m di, kòman gwoup nan rele? Li di, Groupe d'étudiants dynamiques, m di, èske nou dinamik vre? Mesye yo montre m nan jan yo reponn nan, yo gen dinamis nan lakay yo. E anplis de sa, anplis ke yo montre yo gen dinamis lan, yo pouse. Sa vle di yo pa tann ke yo di yo men kisa pou yo fè, yo pouse, y al pi devan paske se jèn yo ye. Donk yo vin montre m ke yo gen dinamis. Donk depi lè sa a, m ap soutni yo e yo jiskaske yo vin mete m kòm prezidan donè tèlman mwen te apresye yo, mwen te montre yo ke sa y ap fè a gen valè, paske se konsa nou menm ki jèn nan pou nou jwenn posibilite pou nou pran pa nou an nan mache a. Dakò? E mete tèt nou ansanm, jèn yo. Merci beaucoup. Alò, lè ap mache trè vit sou nou, konvèsasyon an bèl, konvèsasyon an enteresan. Donk, men fòk nou fini. Fè entèvansyon yo trè kout pou nou, silvouplè, paske fòk nou fini a 7 è. Bonswa panèl la, bonswa tout moun. Kesyon m nan se pou madam Danielle au sujet de au sujet de sa ou sot di ke ou konseye ke jèn yo fè timoun avan 30 ans. Kòman ou panse jèn ki nan tranch daj 26 a 27 ans, 26 a 27 ans ka fè yon timoun nan peyi aktyèl sa la? Non, m pa di ke fòk jèn fè timoun avan 30 an, m pa di sa. Wè, ou gen dwa fè timoun, ou gen dwa fè timoun lè w vle, a laj ou vle. Bon, gon laj biyolojikman ou pa ka fè timoun. Men sa m te di, m pa konseye pèsonn fè yon timoun pou kò l, leve timoun pou kò l. Men si w pa gen lechwa, w ap fè l. Men si se yon chwa ke w genyen, mwen menm mwen te fè chwa fè yon timoun pou kò mwen. Men m pa konseye w fè l paske m di se papa a manman ki leve yon timoun. Ou wè? E kesyon de fè timoun nan, ou fè timoun nan lè w pare. E lè w jwenn moun lideyal pou fè timoun nan. Ou konprann? Donk, m pa kwè gon afè de laj vreman, fòk ou pare. Paske fè yon timoun tou se yon responsabilite. E mwen di bonswa a panelis la e bonswa a tout moun ki la ki prezan. Alò, e pa m nan te ka yon entèvansyon, men pou rann li pi kout, m ka pale konsa. E m panse ke li gen de kesyon ladan l. E pou reponn ansanm avè sa ansenyant lan te sot di an, e kote ke granmoun yo toujou ap di ke jenès lan li menm li p ap rive twò lwen. Donk, m etènize sou sa sèlman. Men, m ta eseye di ke fò granmoun yo tou konnen ke se pa sèlman kantite tan ke w fè w ap viv sou tè a ki enpòtan, men se sa ke ou akonpli ladan l lan. Donk, pa egzanp, nou remake ke eritaj ke n genyen ki se eritaj istwa, se pa sèlman moun ki te viv 60, 70 an ki kite l pou nou. Se majorite moun ki te gen anviwon 30 an. Donk, pou m ale pli lwen, m konnen ke granmoun yo, yo gen eksperyans yo. Sa ke m ka di jenès lan, se pou yo mete yo ansanm, ansanm avèk granmoun yo, paske jenès la vrèman yo emosyonèl, men yo konnen anpil bagay. Sa vle di yo gen kapasite. Men granmoun yo menm ki gen eksperyans yo, jenès la ta sipoze mete ansanm avèk yo pou nou avanse. Donk, kesyon ke m genyen, sitou pou madam granmoun nan, granmoun nan. E kòman w konprann antanke granmoun ki di ke ki te fè 1986 e ke nou gen yon seri de bagay ke nou te gentan fè? E pandan w ap viv la, kòman w konprann ke tout travay ke ou te gentan fè epi pou jenès la vini kounye a, y ap mete yo an koz akoz ke gon seri de bagay ladan yo ki pa mache? Pou reprann ansanm avèk entèvansyon dam nan sot fè an, kote ke ou sot di ke pa gen anpil travay nan peyi an. Men, m gen enpresyon ke, èske se pa paske granmoun yo pa vle lèse plas pou jenès yo ki fè ke lè y ap di ke jenès la depoze CV pou yo ka fè 4 a 5 an deksperyans? Se kesyon m nan sa. Mèsi bokou. Bon, mwen menm, sa pou n reyalize, m te di l talè a, m ap redi l, moun laj mwen yo, nou reprezante sèlman 5 pousan popilasyon an. Sa vle di n fin ale, nou se de sivivan. 5 pousan sèlman ke nou reprezante. Donk, mesaj mwen pou jèn yo, fòk nou fòme tèt nou. Fòk nou edike tèt nou. Paske ke w vle, ke w pa vle, mache yo atravè lemonn, ikonpri Ayiti, vin de pli zan pli egzijan. Sa vle di ke mache yo mande moun pou yo gen yon minimòm de konesans pou yo ka travay, pou yo gen yon travay desan. Twa ka jèn, si w di yo vin fè yon staj yon kote ke w p ap peye yo, w ap ba yo frè machin nan sèlman, yo p ap pran l. Alò ke lè w fè staj yon kote, l antre nan eksperyans ou lè w ap chèche travay. Donk mwen toujou di jèn mwen menm, ou nan inivèsite, ou fin inivèsite, ou poko ka jwenn travay. Enben chèche yon moun ou konnen. W ap toujou jwenn yon moun ou konnen yon kote k konn yon moun. Pou di moun nan, gen tèl kote, men m te etidye, m pa konnen, bar, m te etidye kwizin, m te etidye otelri. Èske w konn yon moun ki nan yon otèl? Li gen dwa yon anplwaye nan yon otèl. Li gen dwa yon fam de chanm nan yon otèl. W al di l, di mèt otèl lan ke w konnen m, ke m se yon moun onèt. Èske m ka vin la a? Li gen dwa se mope m vin mope pou m vin fè yon staj nan lotèl la. E l ekstrèmman enpòtan pou n chèche staj, sitou si n poko ap travay, pou n fè CV nou. E plis nou ka fè staj yon kote ke gen yon moun ki koni, ou gen dwa vin la a nan lekòl la, ou mande yon staj, m pa konnen, pou resepsyonis oubyen pou ap ede yon sansè veye, kisa, ou te fè son staj dan yon enstitisyon ki koni, ki respekte. Donk lè w ap gen yon lèt, w ap vin jwenn Mèt Bèl pou yo fè yon lèt. E lèt la ap siyen don yon moun ki respekte. M ankouraje n anpil, anpil fè staj. Paske yo sèvi. Men m redi, se vre ke n ap soufri konsekans yon peyi k pa gen dyòb. Men se nou menm tou jèn ki pou moun k ap fè dezòd, moun k ap boule, moun k ap vòlè, moun, fòk nou menm nou ka met tèt nou ansanm tou pou n di otan, paske se nou k ap soufri konsekans envestisman ki pa ka fèt nan peyi a. M anvi ajoute yon ti bagay. Guys, pa gen kenn moun ki fè siksè lan lavi, yo te lonje l ba li. Dènyèman gen yon moun ki di m, oh kòman w fè, kòman w fè ou voup epi w gentan yon selebrite konsa? M gen 15 an m ap travay. Li di m kisa? M di m gen 15 an ke m ap travay. M fè 2 zan de karyè a 18 an jiska 20 an, m ap travay gratis. Se sa yo rele staj jisteman. M ap travay gratwitman guys. Tout moun ki rele m pou m makiye, mwen la. M dèyè kamyonèt la, m dèyè moto a. On moun ki konn Pòtoprens, m abite Laplèn. Mwen se moun Laplèn. Sa vle di, wè m tou pre w. M se moun Laplèn. Mwen monte Petyonvil chak jou dèyè yon kamyonèt. Dam ki t ap travay lakay mwen an se premye asistant mekòp mwen, paske se li m ap, n ap, ti djòb la, si yo ban m on tip, se nou k ba l manje l. Donk, gon mach a swiv. Tout moun pase pa yon etap. Se pa pa chans non m vin yon makeup artist ki bon. M envesti nan tèt mwen, lè ke kounye an m kòmanse ap travay, m ap fè kòb, mwen achte pi bon pwodui, m al sou YouTube, mwen fè rechèch pwodui, kisa k al a ki po, etc. Donk gon bagay fòk nou fè, se pa atann nou ke y ap lonje yon djòb ban nou oubyen lonje yon bagay ban nou. Yo pa dwe nou, pèsonn pa dwe nou. Sèl moun ki dwe w se manman w a papa w jiskaske w gen 18 an, jisteman w ka al travay kounye a. Pa gen moun ki dwe w. N ap di ke lè a rive sou nou, ok. Kòm nou te kòmanse an reta, n ap bay yon ti tan reta lan, ok. Men n ap pran tout kesyon yo ansanm. N ap pran 3 kesyon sèlman. Donk, 1, 2, 3. Dernière, dernière intervention. Nou men, non, ou te pale deja, donk ou pa ladann ankò. Talè, talè. Donk, 1, 2, 3. Li te la lontan tou, li vin chita la lontan pou l vin poze kesyon an. Epi ekip nou, Jouv, ke n ap mande pou n bat yon gwo bravo pou yo dèske yo te la avèk nou. Gen yonn nan yo ki gon kesyon tou. Jis bay yo kout, pa bay kesyon a plizyè volè. Trè, trè kout. Ok, si se yon kòmantè, fè l kout. E! Genlè m p ap ba w, genlè m p ap ba w mikwo a. E! Ok, bonswa tout moun. M remèsye panèl la antyè e m remèsye moun ki vini yo tou. Non pa m se Mezamour Kesnaydine. Ouf! Non, m ap fè rayi. Yon ti bout m ap di m p ap janm bay tout. Ok. Premye sa m ta renmen Premye sa m ta renmen di, e pa kesyon. Ok, ok. Ok, Madam Danielle, èske pwojè yon paran dwe priyorite nan plas pwojè pitit li? Epi tou, selon ou menm, a konbyen pousan granmoun yo kontribye nan echèk timoun yo? Le pire, granmoun yo souvan ap admèt erè timoun yo fè a. Yo toujou ap di timoun 2000, yo fè erè e yo kontribye, se yo menm sèl la ki fè erè a. Selon mwen menm, m p ap joure man, m p ap joure. Selon mwen menm, si n ap chèche yon modèl, fòk se granmoun yo nou ta pran pou modèl nou, sèt. Men, èske granmoun yo pa fè erè? Tout moun fè erè, men, selon granmoun yo, timoun 2000 yo sèlman ki fè erè. Selon mwen menm. Avan m te pale, m di selon mwen menm. Fini pou n ka pase a lòt moun nan. Ban m bay dènye sa m te gen pou m di a. Wi, manmi, m pa ka kite sa. Ann ale. Kòm pa gen yon kòb ki dispoze, kòm tou m pa konnen, pou jèn yo, lè yo pa jwenn travay, yo te ka fè yon prè pou yo kòmanse yon antrepriz or kòmanse yon bagay k ap itil yo. Èske se sa ki koz lè yon jèn ay mande yon travay, direktè yo toujou anvi pou yo bay yon CV segondè? Yon CV segondè. Yon CV segondè. Ou konprann? Ok, ann pase a dezyèm moun nan. Ok, ok, mèsi. Bonsoir tout moun. Bonsoir panèl la. Wi. M ap eseye ale rapid. Kesyon m nan, m ap adrese l dirèkteman a madam Mati. Paske fòk m di w m se yon vrè fan. M swiv ou anpil. E m ta renmen, antanke make-up artist, ou nou menm ki jèn, kòman nou kapab arive demake nou de, ban m di, madam Ulysse. Nou pa fè menm travay, men kòman nou menm ki jèn, nou sipoze valorize metye pwofesyonèl yo kòmsi ou t ale nan inivèsite. Paske m konn ap swiv des posts ke w ap fè sou Instagram avèk madam Hugline. M kwè ke ou se, ou nan Monat, madam Hugline nan TLC, men nou ka wè ke se de fanm, youn ap ankouraje lòt. M ta renmen ou di nou kòman nou menm ki jèn yo, nou ka arive valorize travay nou, ke se nan n ap travay antanke medsen, oubyen antanke avoka, ou dimwens antanke estetisyèn, kòman nou menm pou nou arive demake nou de sosyete ayisyèn nan sitou ki pa souvan priyorize metye sa yo? Bonsoir, bonsoir. Bonsoir à tous. Mwen menm se Jenny Flormont Premier, make-up artist. Se Mati ki enspire m. E mwen se yon etidyant. Mwen se yon etidyant an diplomasi e relasyon entènasyonal ke m pa chita sou li twòp. Mwen menm, sa m ap di, mwen vrèman kontan dèske mwen wè konvèsasyon entèjenerasyonèl sa a. M te bezwen sa anpil. M fenk sot travay. Malgre m fatige depi maten, m pa t byen, m di fò m vini kanmenm. Men bwat materyèl mwen la. Mwen menm, sa m ap di, se granmoun yo. Granmoun yo toujou ap di konsa ke, ou menm tifi sa ou cho konsa. Oh, eskize m eskize m ekspresyon, silvouplè. Oh, ou bouzen, ou sesi, ou sela. Epi lè w ap gade, ou wè yo gen 10 pitit a 10 papa. Wi, wi, yo gen 10 pitit a 10 papa. Yo entèdi, yo entèdi tifi jwe avèk ti gason. Depi lè timoun yo ap grandi, yo entèdi tifi jwe ansanm avèk ti gason. Epi kounye a, lè medam yo vin gran, yo vin kole, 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 si nou ka di fenomèn LGBT an devlope, kounye a la yo prèske vle di ke yo wont de timoun sa, yo sesi, yo sela, alòske se yo menm ki vin fè yo devlope afinite sa a pou fanm. Mwen menm sa m ap di, m ap di konsa, m ap mande kòman, epi lòt bagay ankò, avan menm ke m mande sa m ap mande an, nou gen yon pakèt bagay, yon pakèt revandikasyon, mwen se yon militant pou emansipasyon e dwa fanm tou. Nou gen yon pakèt bagay n ap mande, men lè nou gade nan lejislasyon yo, nou wè pa vrèman gen fanm. Donk, medam, li tan, oke? Li tan pou nou entegre politik. Pou nou jwenn sa n ap chèche yo, jan nou di n ap revandike dwa nou, n ap sesi, n ap sela, nou konnen yo sot pale de vag yo, vag kòmsi vòt dwa fanm, yon pakèt bagay ki ke medam yo vin jwenn. Men nou wè ke nou jwenn yo, se vre, men nou jwenn yo ansanm avèk yon pakèt kontrent. Yon pakèt kòmsi, se kòmsi des acquis et balbutiements. Se ke ou jwenn yon bagay, oke, yo di w, oke, ou ka vin travay, men yo di w konsa pou w vin travay, fò w fè dis, fò w fè dat. Donk, ou pa di m vin travay la. Donk, mwen menm, mwen ankouraje, dabò, mwen ankouraje chak jèn kreye mond pa w, oke? Kreye mond pa w, jan Mati toujou renmen di l lan, kreye mond pa w. Donk, antre tèt ou, pa swiv okenn moun. Just believe nan tèt ou, kwè nan tèt ou, kwè nan sa w ap fè an, epi avanse. Keep going. Donk, epi, felisitasyon, medam, felisitasyon. Mwen te kontan tande nou. Donk, mwen ta renmen nou di jèn yo, avan ke nou ale, kòman yo kapab entegre sosyete an plis, kòm mwen se sou sa bagay lan, sijè an baze, deba a baze. Donk, di yo kòman yo kapab fè sa, epi pa ki chemen pou yo pase. Nou sot ap pale de yo tande, timoun pa tande granmoun, donk, nou tande, menm jan lòt moun yo sot ap di a, men okontrè, nou byen renmen tande eksperyans granmoun yo. Donk, mèsi. Mèsi. Bon, bonswa tout moun, mwen menm se Sony Mani, m se moun ki gen pi bèl non an. E pou m kòmanse, m ap di nou ke n ap wè tout deba yo fèt sou akizasyon. E m ap di jan moun yo pale de siksè, siksè pa fèt nan akize moun, siksè fèt lè w ap travay sou tèt ou, sa yo rele devlopman lidèchip pèsonèl. N ap pale de kesyon travay. Moun pa jwenn travay si pa gen antrepriz ki kreye. E pi gwo anplwayè ki gen nan peyi a, se Leta. Donk Leta pa p regle anyen, tout moun k al ladan l, se la pou fè bè yo. Donk pou jwenn travay, fòk genyen moun ki antreprann. E pou nou antreprann, li pa fèt nan akizasyon, li fèt, jan madanm nan sot di a, lè w travay sou pwòp tèt pa w. Jodi a w chita la, w ap pale pou jèn. Apre 10 an, w pral ansyen jèn. Apre 20 an, w ap granmoun. E m ap parye avè w sou sa w ap akize granmoun sa yo la jodi a la. Mwen menm, mwen se papa 2 timoun. M fè yon pakèt erè, m fè yon pakèt betiz nan vi m. Lè m ap kouri dèyè yo, swa pou yo fè bèl mwayèn, swa pou yo fè tèl, tèl aktivite, se paske m te bon, se paske m te fè eksperyans lan. Lè granmoun nan rele dèyè w, manman w te fè 10 pitit ak 10 papa, pa konn nan ki kondisyon. Èske l pa, e pa nan chache ba w manje ki te, nan chache ba w manje ou menm ki premye a, ki fè l al kouche avèk yon lòt gason, li fè dezyèm nan. E nan chache manje pou l bay 2 lòt yo, l al chache yon twazyèm pou l fè l ankò. Donk, ou pi fasil pou akize ke pou responsablize tèt ou antanke jèn. Donk, premye travay la, se travay sou pwòp tèt pa w. Yonn nan bagay m ap tou di nou, jodi a la, sa k plis enterese m kòm kesyon, se pou m ta poze panèl la kesyon sa a, kòman nou wè devlopman mouvman fanm nan ann Ayiti pa rapò ak koze fanmi yo? Youn nan konsta ke m fè, eskize m si m di l, mwen ti jan twò trè di lè m ap di dè choz, Majorite feminis yo pa viv nan yon gwoup familyal. An jeneral, se de fanmi ki divize. E m ta renmen mande èske mouvman sa a, oubyen nan kisa mouvman sa a gen yon enfliyans sou sa a. Paske mwen, m se yon nèg ki priyorize fanmi, e manman m se te petèt yon modèl fanm, depi m di fanm, se sa k fè nan vi pa m, m poko janm frape yon fanm. Nan vi pa m, poukisa? Manman m te toujou di m si m renmen l, pa janm frape yon fanm nan vi m. Non, lè m di w frape a, m respekte fanm an gwo. Men sa m vle di nou an, sa m vle di nou menm ki jèn, si nou pa travay sou pwòp tèt pa nou, bon, m panse nou pran kesyon m nan deja, si nou pa travay sou pwòp tèt pa nou, si nou panse ke se nan akize moun ki pi gran yo, m garanti w w ap fèmen je w. Se yè la m te wè m te gen 20 an, e men kounye a l prèske double. Li prèske double. Donk, lè m ap pale de jèn kounye a la, lè w ap pale de granmoun, m plis anvi pwoche la ke m pwoche la. Menm lè nou ka wè m se yon moun ki gen atitid ki jèn. Donk, premye bagay la se travay sou tèt nou, se pa akize lòt yo. E si manman w te kouri dèyè w, li di w vye mo, le pli souvan se pa pa mechanste. Se paske petèt wout li te fè a, li pa vle w fè l. Sa l sibi pou ou, ou pa konnen l. Mèsi. Mèsi, mèsi. Wi, wi. Bonswa tout moun. Non pa m se Rémy Reginald. An fèt, se pa yon kesyon m gen non, se plito yon repons ke m t ap eseye poze a yon demwazèl ki te poze yon kesyon sou kesyon retrèt. M t ap di l ke sa gen rapò avèk politik piblik, kesyon retrèt, e sa konsène sitou Leta avèk sitwayen. Donk, kesyon retrèt, kesyon travay, se Leta ki kapab di men a ki laj tèl moun pran retrèt. E nou menm kòm jèn ki estime ke plas yo vrèman okipe nan Leta pa rapò a laj ki depase yo, se nou pou ki òganize nou pou nou kapab manifeste kont sa, menm jan y ap fè l aktyèlman an Frans, kote ke anpil moun ap pran lari pou kesyon retrete Macron, yon lwa Macron vle fè pase ke jèn fransè yo estime ke laj la twòp paske ouvriye yo di yo travay twòp, yo fatige twòp, tou sa. Donk se sa plis yon responsab sitwayen, yon angajman sitwayen pou kesyon travay, e sa p ap fèt de manyè endividyèl. E lòt apwòch ankò, m t ap di ke, pa rapò a sa madanm lan te di, bon, gen anpil bagay m di, m ap di de twa. E kesyon staj la, e pou anpil jèn fè a, se vre, menm jan tou yo tiye kesyon benevola an Ayiti, sitou avèk monte kapitalis lan, kote ke tout moun se lajan yo wè, gen anpil moun ki pran pretèks kòmkwa ou jèn, ou pa bezwen lajan. Moun nan fè w fè esklav li, li gaspiye w, apre sa li voye w ale, sou baz ke, ben vwala, se jèn ou ye. Anpil fwa, lè nou pral chita avèk yon jèn, nou di, ou se yon jèn. Depi w al yon kote kòm jèn, yo ba w yon diskou jèn, se pou pè. Paske dèyè lide sa a, moun nan pa vle peye w. Paske se jèn ou ye, jèn pa bezwen lajan. E epi tou gen yon diskou endividyalis ke m wè prèske tout manm panelis yo pataje la. Kòmkwa ke se nou pou ki fè, se ou pou ki fè. Donk, m panse ke gen yon deresponsabilite ke n ap fè pa rapò a angajman sitwayen. Paske pwoblèm yo, yo makwo, ok, yo makwo, e m panse ke fòk yo rezoud o nivo makwo, e gen dè ajan ki la, gen dè fòm estriktirèl ki la, ki pou rezoud yon seri de pwoblèm, paske pwoblèm yo, yo gen dè kriz estriktirèl, e fòk nou rezoud yo estriktirèlman. Donk, tout moun p ap ka gen lajan pou fè biznis. Tout moun p ap gen tè pou yo plante. Donk, mentnan, se Leta kòm eleman, kòm ajan ki la pou regilarize yon seri de pwoblèm ki la. Donk, se pa pa le fè ke tout moun panse ke mirak pral fèt, menm jan tout antreprenè fè, ou ka rich. Men non, men non, se pa de la maji. Se angajman sitwayen, se ranfòse estrikti yo, ranfòse òganizasyon sosyete de baz yo, ok, sa ke nou rele sosyete sivil yo, epi pou nou avanse. Men mwen menm, pèsonèlman, m pa nan yon diskou endividyalis, paske tout moun p ap ka reyisi pèsonèlman, paske reyisit la tou, Leta li menm fòk li la. Menm jan demwazèl la te di l, so, ou gen ide a, pwojè a la, ou pa gen kòb la la, kijan w fè w pa ka fè l? Alòske yon moun ki an Frans, li gen ide a, li pa gen kòb, men gen kote ki la pou ki ba l de kredi. Donk, m panse fòk nou oryante nou la. Fòk n al kesyone labank, kisa y ap fè. Donk, tout, men si pa fasil, se regwoupe nou epi òganize nou. Padon? Pa fasil kòman? Ben vwala, mwen menm se estrikti yo m kesyone. Ok, sa n ap fè, n ap, mèsi. Nou te gen plizyè kesyon, m swete nou sonje kesyon yo, kiyès n ap chwazi reponn. Epi si gen tan ankò, gen de lòt moun ki prèske met men nan kou m, men pa gen tan ankò. Non. M ta pral reponn kesyon, m pa konn si mesye a la toujou, feminis, fanmi yo kraze. Gason ayisyen, sa yo wè kòm fanmi, eskize mwen, manman yo gate yo anpil. W ap chèche yon madanm, w ap chèche yon manman, m pa manman w. Slip ou sal, lave l. Asyèt la sal, lave l. Anpil pwoblèm ki genyen, n ap chèche moun ki pou dòlòte nou, menm jan manman nou dòlòte nou. M kwè gon pwoblèm kounye a kòman jèn ayisyèn, gen de bagay ke nou ka, gen de tach ke nou ka pataje ansanm, gen de limit gason ayisyen ap mete sou jèn fi, sou madanm yo, sou fi yo, epi ou menm w ap reyalize potansyèl pa w ke w pa menm ka reyalize anndan kay ou akoz de mari w, tandiske mari w sipoze yon patnè. So pa vrèman gon partnership nan maryaj ayisyen. So si gon pwoblèm avèk mouvman feminis lan, se paske pa gon partnership. Gon enbalans nan maryaj la, nan whatever sa relasyon an ye. So sa se opinyon pa m poukisa w ap wè de jèn fi nan laj nou, si nou te marye nou divòse bonè, si nou pa t marye, bagay la kraze, se paske gon enbalans, m pito chèche balanse tèt mwen ak pitit mwen, si m pa oblije fè l pou kò m, m p ap fè l pou kò m, men paske se mari m k ap bloke m, pito se sosyete a k bloke m ke pwòp mari m ki anndan kay mwen avè m k ap bloke m. Èske nou resevwa levanjil la jodi a, hein? Ah! Guys, bon, mwen menm se youn nan rezon ki te fè m pè maryaj, donk, ann kite sijè sa. Talè a, ou fèk sot mande m kijan ke. Premyèman, se pa konpare tèt ou a lòt moun. Si ou konn kiyès ou ye, ou pa gen bezwen pou w ap konpare tèt ou a lòt moun. Mwen menm, m pa janm konpare tèt mwen a lòt moun. M apresye chak moun pou sa l montre m li ye a. M aksepte moun pou sa l montre m li ye a. M gen dwa pa dakò avèk sa l ap fè a, men m aksepte l paske se moun sa li montre m li ye. Li gen kran pou l mete kiyès li ye a kòm rad ki sou kò l la, jan Angie di an. Donk mwen menm m oblije aksepte l. Kounye a la, se mwen k pou konn ki valè ke m vle ajoute. Pa egzanp, lè m fèk ap kòmanse fè makiyaj, m pa t janm te vle fè maryaj. Jamè. Sa pa enterese m. Paske mwen konn fè makiyaj ki lan magazin. W ap ka swiv diferans, m ap pran makiyaj paske se sa m, se metye m. Pa egzanp, w ap wè sou YouTube, anpil moun fè cut crease, yo fè de gwo makiyaj, yo sanble de drag queen, ok? Se pa stil mwen. Paske on fanm sipoze sanble on fanm. M pa on gason k ap eseye sanble on fanm. M p ap eseye defigire tèt mwen. Mwen aksepte moun mwen ye a e m ap fè resòti sa m genyen an. M ap pran on egzanp klè avè w. Demwazèl ki fèk sot vin la a, ki di l makeup artist lan, yo, m t ap pran plezi m makiye l. Ou konn poukisa? Poutèt po l sèlman. Poutèt koulè l sèlman. Lè m fèk vin ann Ayiti, m te toujou jwenn pwoblèm sa a. Depi m jwenn on fanm nwa, epi m di l, Waw, cheri, ou bèl! O, madanm, poukisa w ap pase m nan tenten konsa? Se premye repons mwen. Que Dieu m'entend, se premye repons mwen. Epi m di, kòman m ap pase w nan tenten? O, se ou ki gen bèl koulè. M di, epi mwen menm, m swete m ta gen koulè w. M chita anba solèy chak fwa m al nan lanmè pou m ka bwonze, pou m ka gen koulè w. Li di m, sa w di m la, madanm? Epi mwen menm, se krèm m ap achte wi. M di, ebyen, jisteman, sispann devalorize tèt nou. M wè pati afè bleaching nan, se yon bagay ki hors de conception m. Paske ou vin gen yon pwoblèm mantal pou mwen. Ou pa konn, ou gen yon pwoblèm didantite pou mwen. Ou pa kwè nan kiyès ou ye a, ou pa konn kiyès ou ye. Donk se tou nòmal ou pral konpare tèt ou a tout moun ki bò kote w, tout sa w wè sou Instagram, tout sa w wè sou rezo sosyo. M pa lan konparezon sa a mwen menm. Mwen renmen tèt mwen pou moun mwen ye a. Vant mwen vide paske m fè pitit. Mwen gen wondè paske petèt m te manje twòp on epòk oubyen m te kite tèt mwen ale oubyen m pa t menm manje ase. Pandansetan, on moun ka jije, o, siman lè l rive on kote l plen kò l. Poutan manti, m pa manje anpil. Donk, ou konprann, se mòd tip de bagay sa yo ki minim, wi, men nou bay valè, nou anplifye yo. Donk, pa konn kisa ou menm ou vle fè. Tankou, pa egzanp, m te vle on makeup artist magazine, donk mwen kanalize m nan sa. Kisa m fè? M fè test shoot tout tan. Tout fotograf k ap fè photoshoot, ah, ban m makiye pou ou, ban m makiye pou ou, paske m pral nan direksyon sa m vle a. Kounye a, pa rapò a direksyon sa m vle a, m vin jwenn moun ki renmen stil de makiyaj sa pou maryaj yo. Se konsa m vin renmen fè makiyaj pou maryaj. Paske yo vin valorize e apresye travay ke m ap fè pa rapò a sa m te vle fè a dès le début a. Donk se ou pou konn kijan pou kanalize sa w vle a e pou al an direksyon de sa w vle a. M te wè on post lòt jou e ki di ke mwen konn sa m vle, donk m p ap janm aksepte sa m pa vle. Donk se menm jan an. Si w konn sa w vle, ou pa pral janm nan direksyon sa w pa vle a. Ou konprann sa m vle di w lan? Epi, pou demwazèl ki di poukisa granmoun yo trete nou, eskize m tèm nan, de bouzen an, se paske se miwa, se reflè tèt yo y ap bay. Yo trete tèt yo kòm tèl, yo trete w kòm tèl. Se pa anyen lòt. Se on jijman ke ou menm ou sipoze kwape. Paske si n ap eseye chanje youn lòt e n ap fè youn lòt mye, ah cheri, pa jije m pou sa. Ou menm tou ou ka pataje yon konsepsyon de ou menm, ki jan w wè l, jan mesye a fèk sot di a, se ka chèche lavi, detwi lavi ki fèt la. Ok, se domino effect la ki fèt. Donk, se retire jijman yo jisteman, sispann rele moun pa non ke nou pa ta vle yo rele nou. W ap di, ah, entèl, m pa renmen kòmantè sa non, non sa non. Mwen viv vi m pa chwa m, men w pa bezwen jije m pou sa. Epi that's it. Sa, atann, pou ajoute, oh, sorry. Pou klarifye sa Mathieu ap di a, nan tèm biznis Ozetazini, sa rele nich. Chèche nich ou. Èske se gon gwo bagay kounye a sou YouTube ke m ap gade, makeup pou moun k ap aje. Paske figi yo ap plise, gon jan pou fondasyon an tonbe. Yeah, so chèche nich ou. Gen 7 milya de moun sou tè sa. W ap jwenn on 100 kanmenm ki renmen w. W ap jwenn on 200 000 kanmenm ki renmen w. Si w deside se sou YouTube sèlman w ap travay, w ap jwenn moun k ap swiv ou. Defini nich ou. Èske se granmoun? Èske se timoun? Èske se kominyon? Paske gen moun ki fè ti bagay byen senp pou whatever sa li a. Defini nich ou, epi anndan nich ou, w ap pi fokis ankò. Men gen plen, plen moun sou tè a pou pa bezwen nan konpeti. Nou toulède te mèt ap fè menm bagay la. M ap di, ah, m ap fè Angie pito paske Mati itilize bwòs sa, m pito bwòs Angie an. So menm si de moun ap fè menm bagay la, ap jwenn yon moun, li ka pèsonèl, m pito pèsonalite Mati a over Angie. So se nich ou, epi rete moun ou ye a. Yeah. W ap jwenn moun pa w la kanmenm, moun pa w yo kanmenm. Yes. Men Bon, te tèlman gen kesyon. Wi, m panse sa. Alò, gen yon moun ki te poze yon kesyon talè a, konbyen pousantaj move echèk timoun, tout sa. Bon, mwen, m pa t janm fò nan aritmetik, donk m pa konn anyen nan pousantaj. Men sa ke m panse ki enpòtan pou n gade, kounye a, m panse nou menm jèn yo, fòk nou byen gade erè ke jenerasyon anvan yo fè, gade l nan fanmi nou, gade l nan kominote nou, gade tèt nou nou menm tou kounye a, pou n pa repwodui menm erè ke granmoun yo te fè. Paske gen yon tandans tou pou vin repwodui sa ou menm ou repwoche granmoun yo, e li sikolojikman, se de bagay ki esplike, ou vin repwoche. Pa egzanp, yon moun, yon timoun, pa egzanp, leve nan yon kay kote papa ap kale manman an, gen anpil chans ke li menm, lè l vin gen fanmi, l vin bat madanm ni. Donk, nou menm, fò, e se pou sa li enpòtan pou nou met tout tèt nou an gwoup. Nou ka fè evalyasyon sa yo ansanm pou nou wè kouman n pa fè sèten erè. E m p ap di ke granmoun yo echwe dan leve pitit yo ann Ayiti. Gade kote nou soti. Nou yon popilasyon kote twa ka popilasyon an pa konn li, konn ekri. Sa vle di ke twa ka granmoun ki leve jèn kounye yo, fanmi yo pa t konn li, konn ekri. Lè w gade jan granmoun yo senyen kò yo, bat kò yo pou pitit yo al lekòl, e al lekòl a dinyite. Lè w leve le maten, ou pa konn ki sakrifis, se petèt twa papa, kat papa, m pa konnen, ki fè ke timoun nan ka gen yon ne nan tèt li, li gen soulye, li gen sak sou do l. Donk se pou sa nou menm ki gen chans pi edike, nou menm ki gen chans ke fanmi nou te fè anpil sakrifis pou leve nou, se nou kounye a ki met tèt ansanm, ki pou mete avèk.